Paske karantèn sa nèg pa wè nèg, paske m pa ka sòti fasil. E vre, nèg pa sòti, fò gen pèmiso. E nan yon semèn se de pèmiso pou sa. Gen de lè wè sa ka yo pa ba ou pase. Wi. Pwoblèm wi nèg. Pwoblèm. Bon, Plim te deyò. Ah, deyò. Te deyò lontan. Mwen panse li kouche anndan. Oh, Joy man, sa sa k fèt? Nou koze, sa k fèt? Kòman ou ye? Tout moun anfòm. M pa wè w depi avan yè, papa. Bon, ou konnen akoz karantèn nan, nèg pa sòti. Ah, se sa k fè n pa wè. E pa pa salye m. Sa k pase mwen Plim pa salye w? Ou gen pwoblèm avè l? Hein, nèg sa tèt li toujou pa dwat. Ou son nèg, ou son nèg. Non, si w wè nèg la pa salye w, se ke ou gen pwoblèm avè l. Exact. Son nèg, se ke w fè yon bagay. Son nèg m gen kontwòl ou. M pa ka la. Ou gen kontwòl, ok, mwen menm? M pa ka la anndan kay la ansanm avè w la n ap viv. Ou konprann jan n ap viv la epi e ou k fè m koule aksyon sa. Ki aksyon? Si w fè yon bagay ki mal. Sa m konprann nan. Ki aksyon? Non, si w fè nèg la yon bagay ki mal. Paske si parèt la li pa salye w, ou fè yon bagay ki mal, li pa renmen. Monchè, m sòti avèk yon dam, dam nan gen mari. Wi. Pandan n ap pase, mwen m pa nan anyen avèk dam nan, n ap pase devan yon otèl. Misye wè m. Yeah. Enrique. Mwen menm wi. Exact. Enben ki te pale. Pase. Gen lè w antò ou pa rete pale. Koulè djakèt sa se misye m te wè avèl. E moun nan m wè a e mache menm jan a misye. Nan otèl la? Exact. Ap pase devan otèl la, m wè moun nan ap pase byen rapid. Pa gen lòt moun se misye. Se li k pou di sa. Se sèl mwen ki gen koulè rad sa? Wi. Se misye ou k pou al rele mari dam nan pou al. Men konnya mari dam nan mete l deyò, bon mwen m pa nan avèl, bon mwen m pa konn kisa m pral fè. Ou gen rezon pa sa. Konnya la yon moun mache, konnya moun pa ka mache menm jan ak yon lòt moun tou. Sèl mwen ki gen koulè sa? Se ou pou nan. Non, a ki lè w te wè m menm? A ki lè? Plim pa konn bay manti. A ki lè w te wè m? 3 zè edmi yo pou 45 yo, 3 zè 45 yo, se ou l te ye. Plim, ou anraje. Ki jan m anraje a? Mwen menm, ou sonje mwen k fè manje nan kay la. Ou kite m andan an, manje m te fè, ou te vale a, e mwen ki te fè l wi. Non, non, Plim pa bay manti. Plim pa bay manti. Paske Plim pa tap Pandan m ap pase devan, wi, m ap pase devan otèl la ansanm avèk dam nan, dam nan pa nan anyen ansanm avè m non. Paske m ap pase avèk devan otèl la, misye gentan di dam, mari dam nan, li wè m ansanm. Èske se mari dam nan ki di w se mwen menm, Enrique menm ki di sa? Ou k pou di sa paske se ou m wè moun nan, egzat, moun nan ap mache menm jan avè m, misye met koulè, koulè, koulè rad sa w mete a. Menm djakèt. Jenny, m ap, ban m antre, m ap antre nan chanm mwen la. Ou son nèg, ou son nèg, ou son nèg mèt la. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Bon ok, mwen k di sa, mwen k di sa, mwen k di sa. I pa ka lòt Non, e mwen k di sa. Kòm se mwen w kenbe, mwen k di sa. Mwen ta kon raje mèt la, mwen k fè manje pou misye vale menm jou a wi nèg. M kouche la m menm. Bon, bon kote nan, kote otèl la ye a, m pa, m gen kenpòt yon ane m pa janm pase nan ri sa non nèg. Non jan jan plim rive la genlè. Plim, plim, bagay sa plim ap di a m pa konnen non nèg. Kote mwen menm m konn antre nan pawòl a moun mèt la. Pawòl moun se pawòl mwen. Ki te mennen m nèg la te nan otèl la. Hein? Plim nève la. Plim te ka touye m nan kay la la. E pa li te ka, li ka touye m menm paske li kontan gen m nan kè. Li di li wè w menm koulè rad. E yon rad, yon shop, plizyè shop gen yon sèl rad se pou Henry ki te yo vann rad yo. Sa wap di la? Sa e sèl ou gen? E sèl ou gen? Ki jan te, ou li w deja, ou ka, wè ou, fò w pran tèt ou. Fò w pran tèt ou. Paske plim ka di w yon bagay ou menm w al fè aksyon ou menm. Ou gentan pran. Se jan li parèt la. Ki jan li parèt la? Si w pa pran tèt ou ou menm plim ap, plim ap fè w fè aksyon wi. M pa panse ou tap fè yon bagay konsa. Ki jan m te fè bagay la? Jou misye di m a 3 zè, mwen k fè manje nan kay la nèg la vale wi. A 3 zè ou fè manje? Wi. Haatchi. Oh, bebe sa k gen la menm? Oh, sa k gen la? Oh, gon move konsa menm. Monchè, jenòm yo rele pou Henrick lan k sot gate san m la. Chita non menn, chita, chita. Se sot gate san m. Sa k pase, sa k pase? Monchè, on dam menn m ap pase avè l devan on otèl. Pase n ap pase devan otèl la menn. Yeah. Kounya misye gentan la avili m, misye di, ou konprann, i wè m antre nan otèl la avèk dam nan. Kounya mari fi a mete dam nan deyò menn, ou konprann, mari fi a mete dam nan deyò, kounya m pa konn sa pou m fè, m pa t nan avè dam nan. M pa t travay pou m ta ka ede dam nan menn. Ok, ok. Pase moun m wè k pase, moun m wè k pase devan otèl la k ap kontwole m nan, avèk yon djakèt gri atire sou blan, Li pa ka lòt ke Enrique menm. Yo, m ap di w yon bagay, bòs mwen. Èske w gen prèv ou wè se misye ki pase devan? Monchè, li pa ka pa misye. Pase m wè moun nan mache menm jan a misye. Èske w wè l oubyen se yon moun ou wè k sanble avèk misye? M pa byen wè se misye men djakèt m wè sou li a misye te gen youn konsa sou li. M ap di w sa depi jodi an menn. Aplike l. Pa janm akize moun pou granmesi. E pa w vin defann misye la non Pépé. Konsèy ke m ap ba ou a l ap bon pou ou. Wè aksyon ke ou fè la? M ba w yon konsèy jodi an, pa fè l ankò. Poukisa? Pa janm wè ke ou yon moun ki sanble avèk yon moun pou w di se li menm. Kapab se pa nèg la menn. E nèg w ap pale m de li a se yon nèg ki pa konn nan afè moun menn. Ou wè sa m di w la? E pa Henrick ou di m? Wi. Dalfis? Yeah. Ah monchè, misye se yon lòt moun. Bon misye gon feyton ki rele fè fanmi konfyans, misye ekri, dep sou feyton sa mwen menm m pran egzanp ke misye pap k rantre tèt li nan kenpòt bagay. Depi jodi a m tou baw konsèy sa menn. Jodi a e sa wi genlè. M tou baw konsèy sa. Fon ti tande m, fon ti tande m. M tou baw konsèy sa. Pa akize moun san ke w pa gen prèv. Sitou pou Henrick. Misye son bon bagay. Lwil gason. Monchè m sonje m te kite misye ap fè manje vre. Misye t ap fè manje? Men bagay la. Misye ap fè manje, pase nan blòk twazè edmi, twazè 45 yo, misye te nan kay la, misye t ap fè manje, lè m vini misye ki te ban m manje. Shit, e sa m ta fè la menm? Pa bliye, misye gen anpil moun ki sanble avè l nan fanmi lan, lè w pran egzanp Wilner. Ok, ok. Men sa m ta fè la menm, pase m gentan fin, m gentan fin avili misye, m pa konn. Monchè, M ta dwe mande eskiz. Mande misye eskiz tande menn. Paske e yonn nan bagay pou w pa fè ankò menn. M pa wè se misye vre, sa w di a gen reyalite. M wè moun nan sanble a misye. M wè moun nan sanble a misye men m pa wè si se li. Bon mwen menm, m fè misye kredi. Misye pap di kenpòt bagay. Misye pap fè kenpòt bagay. Pou ki rezon m bay misye kredi? Fè fanmi konfyans lan patnè, sa kap degaje andann nan se pa kenpòt bagay frè. E m pa kwè misye tap fè, m pa kwè misye tap di sa vre non. Monchè, mande misye eskiz tande frè m. Monchè banm al mande misye eskiz. Pa gen pwoblèm menn, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm piti. Monchè mizik mwen m tap pran la ou vin esplike m bagay la m pran ti tan m kite sa m tap fè an jis Ah men bon se menm nou menm lan monchè m la nan chanm nan avè w, m la nan chanm nan avè w. Eseye al pale avèk kouzen w men mande misye eskiz pase misye tap fè manje vre men misye pat la. Nan lè sa misye pat nan lari vre. Yeah, yeah, pa gen pwoblèm frè. Men dakò pa gen pwoblèm. Banm al mande misye eskiz. Yeah. Ah mesye. Epa nou chita mesye nou pa pale. Ah monchè Enrique, daprè sa m sot pale ansanm avèk Pepe la menm, m wè se fò m ta mande w eskiz. Pase m s on erè k pase m men. Pandan m ap pase avèk dam nan devan otèl la, m te wè yon moun ki sanble avè w, men m pa t fin kwè. Men m wè li gen menm koulè avè rad avè w, ki menm koulè avè w, ki mache menm jan avè w, m te panse se te ou ki di sa, ou konprann. Sa vle di m te jis panse se ou menm. Se kounye a m ap reflechi vrèman vre, ou te nan kay la w t ap fè manje, men se pa t ou menm. Antouka, wa eskize m, wa eskize m, m mande w eskiz. Mande w eskiz si nou la nan kay la, sa vle di m pa t wè se ou vre men m jis panse se ou, ou konprann, se panse m panse se ou, se pa. Men, wè, e Bondye k fè se mwen menm ou vin di se mwen k te di sa, men si se yon lòt moun, ou konn sa w te ka, sa yo te ka fè w, ki amand ou te ka peye, ou konn konbyen kòb ou te ka peye, Monchè, eskize m, eskize m. Pa janm gade di w te wè moun ak entèl rad Oubyen ou te yon moun jan moun nan te mache se entèl. Ou wè mèt la? On gwo pawòl ou di la frè. Plim. Pa pale nenpòt bagay mèt la. Ou wè jodi a mèt la, ou wè jodi a. Ou wè mwen m pa t ba w valè ak bagay ou a. Ou fin gentan fache m mouri la. Mwen ou pa t bezwen menm vin met ajenou devan m nan la. Mwen m te mwen pa t ba w valè. Monchè èske èske w eskize m, èske w eskize m se sa pa. Mèt nou mèt nou mèt nou mèt Monchè eskize m panse. Paske mwen m wè bagay ou t ap pale a e tankou moun ki te bwè tafya.